Sa k pase w la? Kote w prale w cho konsa pou w ouvè pòt la? M ap sot avè w, manman. Gon pwoblèm nan sa? Non, mete bouda w nan machin nan. Si m bezwen w, m a rele w. Zen sa pa zong. Chofè, ouvè pou mwen. Li resi vini atò. Dat m ap tann li la. Kisa w pote sot andeyò pou mwen, Nathalie? Grann pote anpil bagay pou ou wi manmanm, papa m voye yanm lam veritab ak lòt bagay ankò. Waw mèsi cheri e kijan wap bouje ak lekòl la? Map byen travay wi manman, madam nan toujou ap dim kontinye konsa. Sa w gen ou pè di konsa manman? E m wè w pa janm pale? Mezanmi pitit mwen. Se kay la wi map admire konsa. Se pa ti bèl kay non. Ah bon, ou renmen kay la manman? Bon kote nou fè manje menm, paske m pa remake kizin? Sa manman m ap di konsa Jezi? Isit moun pa fè manje nan bwa non manman, se recho a gaz yo itilize oubyen chabon. Ok, m pat konnen pitit mwen, ou konnen m sot Pòtoprens lontan. Jodi a w ap peye dèt ou bèl fanm. Non! Tanpri pa touye m! Pitye! Pitye! Pa kite l chape! Fout touye li non! Jezi sove m! Dyab la di se vivan li vle! Hey! Fout kanpe! Yo di w! Jezi! Sove m tanpri papa! Non! Pa touye m! M ap vin peye! Tanpri! Apa nou pran w la! Ban m chans lan! Tanpri! Kòb la prèske kont, m ap peye! Jezi! Sove pa! Tanpri papa, e sove m! Ou pa bezwen rele Bondye, li pap tande w. Non! Non! Ou mèt kòmanse resite dènye priyè w bèl fanm ou pral mouri. Pa touye m! Pitye! Non! Pa gen pitye la jodi a bèl fanm. Se lè pou peye dèt ou tonnè. Non! Non! Kilè fèzè ap fini? Kilè tripotay ap fini? Waw! Misye gentan rele patwon l lan, li di l li wè madanm li ateri e l ap pale ansanm avèk Kelly. Sa l tande y ap pale an, sanble ke li pral nan kò ti mennaj li an lòt bò a. Kòman w ka konprann sa? Se pa nan tout bagay ou sipoze fouye bouch ou. Men misye li menm se yon nèg ki tèlman smart, li gentan lage pye l babalo. M panse tout moun la konn ki bò ki babalo a. Se nan Sendomeng. Waw. Ebyen, flannè sa, akoz li wè l manke pran nan cho sa, li ta chanje, olye de chanje, li pi mal, pi mal, pi mal. Li ki ta rive lòt bò a, de ti bouzen ki ta ba l plezi, l ap bwè, l ap vibe, l ap tande mizik. Ala bagay lè w gen kòb. Ebyen, flannè a te di jeran an ya demele kòz li, li menm li gentan Repiblik Dominikèn. A bon? Pandan ke Mika ap rache ti kawòt li konsa, se konsa l resevwa yon apèl. Ki apèl li resevwa? Se apèl flannè a. Li di etandone m konnen se yon rebèl ou ye, madanm li pral vin nan kay la pou l degaje li kite kay la. Mika griyen dan l sou li. Li di a bon, se sa l t ap tann. Kite mele l madanm li ap vini, ap disdat. Ebyen, misye manke l dega, li di l se dekoupe l t ap pran nan men l. Ebyen, Mika fè l konprann pou devan ba l yon kay. Li p ap pran presyon nan men madanm misye. Tande koze. An an. Ebyen, Mika deklanche l kanpe dan dan dan, ban m fè w tande ti kal nan konvèsasyon an. Li pa konn kote l pran la. S on bon nouvèl li ban m la wi. Li avèti m. Dan dan dan. Ebyen, Mika di l se yon bon nouvèl li bay la, li avèti l. Ebyen, Mika gentan al prepare l pou l tann madanm lan. Madanm lan pa yon egare. Li pa t ap janm vini konsa. Ebyen, Asefi ansanm avèk madan pastè sou moto, yo pral dè. Sou oto, si w pa vle di oto, ou kapab di machin, yo pral dè manman l ansanm avèk ti pitit li a. Asefi santi l kontan e pandan yo sou machin nan, y ap dyaloge. Pandan ke y ap dyaloge konsa, Asefi te poze kesyon, l mande èske madan Pas ap vini nan gradyasyon an? Li di wi, l ap vini. Sa te fè Asefi kontan anpil, anpil, anpil. Èske w abòne ansanm avèk chanèl lan deja? M swete w fè sa kounya, like oubyen kòmante. Moun Dèlma Petyonvil ann ale! Dèlma Petyonvil ann ale! Dèlma Petyonvil ann ale! Men monchè, machin nan vid toujou. Al mande dam sa si li pa pwale. Ok patwon. Vrèman vre, mesye a te adrese dam lan. Li mande l si l pa prale. Dam lan te mande l èske se li menm pitit li an voye dèyè l. Li di non, se travayè machin nan li ye. Men, èske nou wè mesye a konfòtab? Mayo chire, èske se van l ap pran? Nou p ap fè tripotay? Ebyen, li te di mesye a li mèt ale, li gen moun k ap vin chèche l. E se si moun yo menm nan wout. Pral gen koze, pral gen zen. Ebyen, misye ki pa t chwazi padone Asefi, men l vin rann kont pa padone Asefi se pa twò bon ide ke sa, paske li t ap fè lanmou ansanm avèk yon lòt fanm. Sanzatann, madanm li te vin lakay li. Men, yo ta pral marye nan yon mwa. Pandan madanm nan ap antre konsa, se konsa li menm anndan ansanm avèk bouzen kafe a t ap pran lang. Madanm nan mande sèl la pou li. Se byen malere, sèl la fèk parèt li pa konn si misye la ak si l pa la, li di madanm lan eseye tcheke nan chanm li an. Pandan ke bouzen kafe ap mande misye èske l renmen l, misye di wi, li te menm mande l e madanm li? Ebyen, se konsa madanm misye ta pral parèt sou li. Waw! Pandan madanm misye pral parèt sou li konsa, se konsa li di bouzen kafe a santiman pa gen limit. Lè madanm nan rive, li sezi. Si l fè kè l te ka tou mouri. Misye sezi, misye di te kwè w t al travay cheri. Li di, men wi men m bliye yon bagay m tounen. Misye di cheri sa w wè a se pa sa. Madanm nan fè kòlè, li pa chwazi padone misye. Li vire l ale. Misye kouri dèyè l. Misye kouri dèyè l blablabla blabla, madanm nan pa chwazi padone l. Apre yon semèn, misye te retounen kot madanm li, li met ajenou nan pye l. Li mande l padon, li di l sa p ap janm repwodui ankò. Ebyen, madanm nan te chwazi padone misye, li di l bat pou sa pa repete ankò. Ebyen, misye te kenbe tèt li vrèman vre, w ap wè yo vin gen yon bèl pitit fi ansanm avèk yon bèl pitit gason kote ke y ap viv lanmou. Kounye a kesyon k ap poze, si madanm nan pa t chwazi padone misye, èske w panse misye t ap gen Pitè? Èske w panse sè Pitè a t ap la? Non, yo pa t ap la. Si madanm mwen te deside aji menm jan avè m, jodi a m pa t ap gen bèl fanmi sa. Se vre se pa sa m te vle pou Pitè, men li gen dwa l pou l chwazi moun li vle. Koz lanmou pa gen baryè, tout moun ka fè yon erè. Konbyen moun ki kontan lefèke papa Pitè chwazi padone Asefi? Ebyen, aprè prezantasyon sa, Asefi pa t pran apèl Pitè ankò. Li te prèske pa t nan Pitè paske tout ide l te di l, paran Pitè p ap dakò li ansanm avèk Pitè. Ebyen, Pitè t ap eseye pale ansanm avèk sè l lan, li t ap mande l kèk konsèy. Sè a te di l, si l te nan plas Asefi, li t ap fè sa tou. Li t ap eseye soulaje Pitè, yon fason pou l wè si Peter ale nan gradyasyon an. Men a kondisyon w ap mennen m fè shopping. Se sa m konnen. W ap pa ban m bil sista. O wi, ou konnen depi m ap soti fò m gouye ke tout sal la freo. Antouka, mache konkli sè m. Ebyen, Peter te mande sè l la pou l akonpanye l pou l al nan gradyasyon an. Sè an te di fò l fè chopin pou li, fò l ba l kòb la. Ebyen, Peter te reziye l, li di l li p ap pa ba l bil, mache konkli, li di l pa gen pwoblèm. Move nouvèl pou demwazèl sa. Li t ap kale kò l. W a imajine w, l al bay yon zanmi l nan dyab, li fè voye yon zonbi sida sou li, se Bondye ki trete zanmi an. Poutèt li pa gen prèv ke zanmi an mouri, li pa chwazi peye kòb la. Ebyen, depi lè li pa chwazi peye kòb la, se konsa l ap pèsekite. Chak lè l met tèt li sou kabann, li wè yo voye chèche li. Sa ki kenbe l toujou, se Bondye. Pral mouri. Pa touye m, pitye! Non! Pa gen pitye la jodi a, bèl fanm. Se lè pou peye dèt ou tonnè. Non! Non! Bondye tanpri, fè m jwenn kòb m al peye dèt sa. Si w fè sa pou mwen, m pwomèt ou m ap fè volonte w, papa. Tanpri, papa, gen pitye pou pitit ou. M konnen m fè anpil bagay ki pa bon, men si w fè m gras yon dezyèm fwa ankò, sa pwouve m klè ou gon plan pou mwen. Se vre, jodi a m ap viv ak istwa a Sefi a sou konsyans mwen, men se paske m te twò nayiv. Papa, jodi a m pa konn kote Asefi ye, si li mouri ou si l ap viv, m vle w konnen m rekonèt peche m. Si w renmen epizòd la, ou renmen kòmantè yo, di sa nan kòmantè a. M te vrèman kontan avèk ou. Randevou a la pwochèn pou yon bèl show. Tchaw!